gade tout video kote map benyen nan douch ba ou a, e Djouly ki te ban mwen l. Men m te gentan konnen son pyèj Djouly wi. Men kòm m te pitit malerèz, nan moman m te bezwen, m te asepte l. Men, li te bezwen konyen m san kapòt, m pap ba w manti. Tout è nou wè k devèse yo la, se paske li fè m kado 5000 dola, l te bezwen konyen m san kapòt pou l te fout m yon maladi pou 5000 dola. Men m met 2 kapòt, m pap ba w manti. Se tout èn. Tout videyo ou wè k ap vin jwenn ou la, se paske m pa di l malad, paske m se pitit Sentàn, m pa ka bay manti sou mwen. Men l te panse l ap fè m kado 5000 dola, li pral konyen m san kapòt. Lè l wè m met kapòt e lè l di m l anvi fè timoun, m di si pou plimen m san timoun, m poko kòmanse zen an non, a e nan mitan m antre ba ou. M di si pou fè bagay avè m san kapòt, fò w fè tès. Paske tès mwen toujou nan men m, m p ap ba w manti Mendel. M s on pitit malerèz. M ka fè move esperyans vre, men m p ap ba yo bon sou mwen. Men m di w fò w chita Mendel. E chita m ap chita baby, ou gentan sou men w sè m renmen sa, m renmen lè moun sou men. Kounya la Mendel, misye vini l te bezwen konyen m san kapòt devan Bondye tout mesaj la tout voice la. Lè l di m l anvi fè timoun m di 24 an m genyen, tout rèv mwen se pou m diplomat, m poko aprann sa m bezwen an, sa m bezwen nan lavi a m poko li l, m pap ka al fè timoun kounya a 24 an m nan. Epi lè misye ale Etazini. Li di m si m antre fò m ta fè bagay avè w konsa wi paske m doktè di piga m itilize kapòt, doktè l ap ban m yon pakèt patati patata. Alèji a kapòt. Men ou konn sa k fè fè m plis mete m sou men m? Gon mesye l zanmi avè l k Ayiti. Wi aprè live sa m konnen nou ka konnen m mouri men menm si m mouri I don't care. Si se konsa pou desten m trase m ap mouri. Men si Sentàn pa bay On branch cheve nan tèt mwen pap deplase paske manman m pase twòp mizè antanke sèvant pou m rive la jodia pou m ta bay vag. Ok Mendel. Kounya la, lè l di m oh lè m ap antre la se san kapòt wi m ap fè bagay avè w. M di si w bezwen nou fè bagay san kapòt m pa gen pwoblèm, w ap voye deyò men fò w met kapòt, fò w fè tès. Li di m l ap vin a tès. Etazini se yon gran peyi l ye, moun nan gen pouvwa l gen lajan l ka vin a nenpòt fake tès. Ou konprann? M di bebe, gon klinik ki rele Centro Medico, se la m toujou t fè tchèkòp jeneral mwen jinekològ, nou pral fè tès la ansanm. Wi. Li di m enben oke pa gen pwoblèm, epi tou ou s on jèn timoun, ou ka pitit mwen, wi l gon pitit ki gen 24 an. E li di, ou ka pitit mwen, m pa t ap janm gon maladi pou m t al ba ou. M di bebe m pa di w malad non, jis kounye a m ap pale la devan 7000 moun, m pa di mesye a malad non, men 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 se konsa m wè lavi. Pran prekosyon, w ap pwoteje tèt ou. Egzakteman. Vrèman vre, depi lè, li pa janm ret sou mwen. Depi lè l fin ale a. Li te gon iPhone 16 pou l voye pou mwen, li pa voye l. Mwen menm tou, paske m se pitit grann Sentàn, m ret nan limit mwen, m pa anmède mesye a. Li rele m, li di m, o m gon grip, m malad. M di, o e vre w gen grip? M di, eben pran konprime. Men tout mesaj yo la, yo ka sèvi m de. M pa anmède mesye a, m pa di, epa w pa voye iPhone, epa w pa voye kòb pou mwen. M rete nan ti lin mwen, m fè ti tapote m, epi m gon bon zanmi m ki toujou la pou mwen k ap travay nan call center ki se Carlos, li ban m ti kòb mwen, m viv vi m. M rete nan mwen menm. Sa k fè w wè sa rive la, zen an rive la. Li vin voye tout nude sa yo ba ou. Wi se nude mwen yo ye. Kote m ap benyen nan douch, kote m ap fè videyo, m ap fè Ou pa ka di pa ou vre. Wi se mwen menm yo ye. M just te fè l konfyans. M wè s on granmoun ki aje li ye. Li just ap chache happiness mwen menm m ap chache soti tèt mwen. M pa ka bay manti. M di ok, ban m cool avè l. M ap benyen nan douch, m ap montre l. M ap benyen tout sa m ap fè m montre l. Wi se mwen k toutouni yo vre, m asepte kè m reste ouvè. Men li sot voye videyo kote ou wè m leve 2 pye pye m anlè, premye videyo k nan HNP a. Li di oh visye, voice la la, but si l gentan siprime l ok, men voice la te la. Oh visye, te visye nou ye sou entènèt la, depi n bezwen lajan, nou fè tout kaka. Mendel m pa yon timoun ki sòt, m tèmine etid mwen 2021, la 2000, 2000, 2000, 2001, 2000 m fèt, m gen 24 ans. Si m t anvi fè porn star, m tap just gen yon kote Li di premye fevriye wap gen 25 ans.